Se yon elèv lekòl de 8 an ki nan twazyèm ane fondamantal ki rele Rebecca Maïma Chilenchi ki te anlve pa yon demwazèl ki rele Laurent Schneider ki gen ti non Sasou e Chichi. Mwayennan ke demwazèl sa ki gen 15 an, li abitye avèk paran e timoun nan. Li te fè anviwon 4 mwa lakay paran yo, men kont teni de konpòteman ke l te genyen, li te oblije kite kay la pou l al viv yon lòt kote, kay yon dam ki rele Jacqueline Joseph du côté de Laborde. E se pandan ozanviwon de 2 zè yè, demwazèl sa te pran elèv lekòl la devan lekòl la, li te transpòte li lakay li du côté de Laborde. Men san pou otan li pa t gen nan may li pou l te rele paran timoun nan pou te di ke l avèk li. Li transpòte li ale avèk li Labòd. E kote li ale avèk li a, se kay yon pastè ki rele Ilenben, ki se kouzen Schneider. E lè l rive lakay li, bon, yo pa poze l tèlman kesyon, men li te rive ozanviwon de 5 è de lapremidi, paran timoun sa a, ki se Jephthé Rebecca, avèk manman li ki rele César Cynthia, pa t janm te gen okenn enfòmasyon de li. Se pa la swit, ozanviwon de 7 è, yo desann avèk timoun sa a nan yon kamyonèt Isuzu ki sòti Labòd, yo mete li 4 chemen sou yon taksi pou te mennen l lakay paran l. E lapolis ki te enfòme de sitiyasyon an, SDPJ espesyalman, te mennen dè ankèt pou te kapab jwenn de kwa il en est. Yo te ale du kote de Charpentier, kay paran timoun nan. Yo te jwenn timoun nan avèk paran li e yo te transpòte li a la SDPJ pou dè kesyon fondamantal pou yo kapab konnen egzakteman de kwa il en est. Ebyen, la grann kesyon, genyen 3 lòt moun, 4 lòt moun ki patisipe nan anlèvman kòm konplis. Genyen premyèman yon motolit, yon taksimenn ki rele François Jean, ki gen ti non Tonik, misye genyen 54 an, ke yo te arete du kote de Charpentier. Gen Darbouze Fransley, 18 an, ke yo te arete Dexia, ki se yon ekolyè ki patisipe kòm konplis nan kad anlèvman sa a. E vrè potansyèl la se Laurent Schneider, ki gen ti non Sasou e Chichi, ki li menm ki te pran elèv la devan lekòl li, ki te transpòte l lakay li du kote de Labòd. Answit gen Jérôme Wadson ki gen 16 an, se yon ekolyè egalman, ki te patisipe kòm konplis nan dosye sa a. E pastè a ki se Ilenben, li menm ki se kouzen Schneider, y ap chèche li. Malerezman yo pa jwenn li, misye te gentan pran rak. Bon, an gwo, Mayima, li la, bèl e byen prezan avèk paran li, pami nou. E sa montre ke timoun nan li ankò vivan, li an eta de sante, konsènan ka ki te pase a. Le tèm anlèvman se menm bagay li avèk kidnaping lan. Les éléments sont là, si w pale de eleman materyèl pou gen yon enfraksyon, eleman materyèl, eleman legal, yo la. Sa vle di ke eleman entansyonèl. E eleman legal la, li la. Eleman entansyonèl la, li la. E answit, eleman materyèl la, li ankò la. Sa pwouve ke, an tèm klè, se yon anlèvman ki te fèt, men mwayennan, pa gen ranson ki, pa gen demann de ranson ki te fèt. Pepe, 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 èske moun ki al pran fiyèt la lekòl, èske li pa konn abitye rann paran demwazèl la sèvis sa? Mwen te di nou sa deja, demwazèl sa, li fè 4 mwa ap viv avèk paran timoun sa nan kay la. Demwazèl sa, se li te renmen avèk yon frè papa timoun. Sesi di, se yon moun ki abitye avèk yo. Dotan plis, premye janvye ki sot pase la a, demwazèl sa te lakay paran timoun nan. Nou vle di se la grande famille, Pepe? Bon, m pa ka di se la grande famille, men senpleman li abitye avèk paran timoun nan. Men kisa li di nou, Sasou? Kòm eksplikasyon. Kòm mwen di nou, eksplike nou sa. Li di li pa wè timoun nan depi kèlke tan. Lè l pase devan lekòl la, timoun nan kouri vole sou li. Lè l vole sou li, li pran li, l al lakay li avè l. Kòm mwen di nou, li mal fè, m pa konn si se mank de matirite, li pran timoun nan lakay li avè l, li pa enfòme paran timoun nan ke timoun nan nan men l. Se sa k vin pretann ke se yon ka danlèvman. Men kisa timoun nan di nou, tretman ke li menm li te resevwa nan men moun sa yo? E jiska prezan timoun nan pa resevwa move tretman. Tou senpleman, li abitye avèk dam nan. Dam nan te kòmanse fè l fè twalèt li, ba li rad met sou li, tou sa. Kot Sasou sa ye, Pepe? Sasou, il est en garde à vue. Ou pale nou de plizyè moun ki ta enplike nan zak sa. Wi. Ban nou plis detay sou sa. Nivo degre yo. Moun sa yo se, kòm nou te di l deja, se François Jean ki gen ti non Tonik. Se li menm ke yo te remèt timoun nan 4 chemen pou te mennen l kay paran l. Dezyèm moun se Darbouze Fransley ki gen 18 an, ki li menm tou se yon ekolyè ki te nan menm machin nan ki ta prale Valè nan yon pwogram avèk pastè a, yo arete li du côté de Valè a Tòbè. Answit gen Laurent Schneider ki se menm ki potansyèl otè nan bagay la, yo arete li egalman du côté de Valè, nan menm kote avèk Darbouze Fransley. Gen Jérôme Wadson, li menm ki se yon ekolye tou, ki se pitit Jacqueline, kote Schneider te lakay li, yo arete l egalman. Sa di se degre moun sa yo gen enplikasyon kòm konplisite nan kad anlèvman sa. PP, èske timoun nan abitye al pase ti jounen avèk sa sou sa nan zòn ke w sot di a? Non. Daprè sa paran fè. Non, non. Li pa abitye al pase jounen avèk yo. Kilè l ap tande moun sa yo? SDPJ kòmanse tande yo. Ou pale de anlèvman, èske te gen apèl telefonik ki plase ou ankò te gen ranson ki te mande? Non, mwen di sa deja, pa t gen ranson, se yon anlèvman, men mwayennan pa t gen demann de ranson ki te fèt. Èske se nou menm ki kalifye l d'anlèvman, PP? Bon, an reyalite. Anpil moun pral di, bon, se bagay moun ki, youn konn lòt. Non, men difè ke yo pran timoun nan san. Telefonik ki plase. Difè ke yo pran timoun nan san konsantman ni timoun nan, ni paran l, se sa. Nou vle pwofite pandan n ap bay konferans de près la tou, pou n tou sansibilize paran yo. Pou n tou sansibilize paran yo, pou ke paran yo de nos jours yo fè prèv de beaucoup de prudence. E nou vle pwofite de moman sa tou, pou n lanse yon apèl tou a direksyon lekòl. Pwoblèm ki poze se ke, e avèk kriminalite ki gen tandans ogmante enpe patou nan peyi a, li preferab paran si w p ap travay oubyen si w gen yon tan lib, olye ke w konfye timoun nan a yon taksi, petèt prefere ke ou menm w ale pèsonèlman al chache pitit ou. E nou mande tou direksyon lekòl yo tou, pou ke yo menm yo pran dè dispozisyon lè ke timoun nan yo pa livre timoun nan a kenpòt moun. Livre timoun nan a paran l, oubyen paran an ap di men kiyès li konfye pou pran timoun nan pou li, remèt moun nan dirèkteman a timoun nan. Donk, imedyatman ke nou fin pale avèk paran, pe aprè yo vin rele nou, yo fè n konprann ke yo vin wè timoun nan. Timoun nan vini avèk yon taksi. Donk, imedyatman, sa te ankò entèpele nou pou ke nou chache konnen egzakteman kisa ki pase. Donk, se konsa ke yon patwouy polisyè te fè entèvansyon, yo rekipere chofè taksi a. Bon, petèt li menm, degre, li pa vrèman gon degre denplikasyon nan bagay la. Fò nou klè sou sa. Nèg la se taksi l ap fè, yon moun rele l, li kanpe, men sof ke misye tou, li fè prèv de neglijans. A yon sèten lè ou pral rive nan nevè diswa, ou wè yon moun kanpe w, li di w, li konfye yon timoun k avèk yon inifòm lekòl sou li, fòk sa a te atire atansyon pou di, a, la a, sa pa nòmal. Èske w wè sa m di w la? Bon, petèt se lavi l ap chèche, se pa sa ki premye sousi li. Premye sousi li, se rantre ti kòb la pou l al fonksyone avèk fanmi li. Donk, misye lese l tonbe nan pyèj la. Li pran timoun nan e li mennen timoun nan egzakteman kay paran l. Donk nou pa gen anyen nou ka repwoche de misye pou nou ka di ke li gen movèz fwa. Li te egzakteman l ale kot paran l. Men nou konnen ke lè jan de ka sa yo rive, lè ke moun nan li menm li pa t avèk timoun nan, paran an ki afole, paran an k ap tann timoun nan, donk sètènman li menm emosyon fè ke li aji de manyè brital. E sa k fè rapidman, lapolis te gentan parèt pou anpeche ke chofè taksi a yo ta lenche oubyen yo ta fè l yon bagay ki pa nòmal. M panse ke, mwen, m panse ke, m panse ke, jan w di a, panik, lefè ke enfòmasyon gentan pibliye sou rezo sosyo, sa kapab koz ke yo pè. Donk, plan ke te genyen an kounye a la, li vin sanse vin devye. M panse ke se paske yo wè plan an vin devye, kounye a la yo fon lòt mwayen pou yo debarase yo de ka a, paske timoun nan te kòmanse vin cho nan men. Popilasyon toujou kòmanse manifestasyon yo nòmal. Yo toujou kontinye manifestasyon yo nòmal. Men gon lè k rive petèt, m pa konnen si se dot moun ki ta ka enfiltre manifestan yo, si se dot moun ki gon lòt objektif, ki pa objektif manifestan an, paske gen anpil nèg ki vin nan manifestasyon ap gade, yo mare tèt yo, yo bare figi yo. Nèg la gentan montre w gon aksyon l bezwen fè pou ke moun nan popilasyon pa idantifye l. Pa menm lapolis non, moun nan popilasyon pa idantifye l, se sa k fè w pral wè lè w rive sou kare mache a se voye wòch. Se menm jan tou, dezyèm manifestasyon w pral di m ke lapolis kraze, èske manifestasyon sa a te pasifik konplètman? Ou wè sa k te sòlde nan manifestasyon sa a? Yo fè tantativ pou y ale vè pakè a. A ki objektif yo pral vè pakè a, nou pa t konnen. Lapolis bloke yo. E tousuit, ki sa yo fè? Yo met dife nan yon machin sèvis de Leta. Konprann? M pa konnen si yo pa t rapòte sa. Konprann? Lè y ap met dife nan machin sèvis de Leta a, kounye a, èske lapolis pral kite yo met dife an konplètman machin nan kalsine? La, lapolis te oblije reyaji. E nou felisite, nou pran tan pou n felisite polisye yo ki te yo menm ankò lè yo rele m pou yo di m direktè, rele ponpye pou nou, m di polisye a, nou pa gen pou n rele ponpye la. Rapidman, se sa pou n fè, pou n fè a, se jwenn a popilasyon ki nan zòn nan pou nou etèn dife a. Ce qui a été fait, w ap gade kounye a, nou etèn dife an, machin nan pa kalsine konplètman, motè a pa afekte, se sèlman anndan machin nan. Rezime de tout sa n fè yo la, èske manifestan yo te vrèman pasifik? Dènye manifestasyon ki ta pral fèt, Reyinyon sur la place d'Armes, yo desann nan vwa yo toujou konn fè a, lè yo moute kisa yo fè nan rue Fougères, se tire wòch, rale treto machann nan ki nan lari an, rale bourèt pou bare lari. Èske la yo te toujou pasifik? La a kounye a se konnen kisa, se moun ta di defini kisa k pasifik lan. Dè ke moun nan ap bare lari, moun nan ap kraze treto machann nan ki peye yon kòb pou l fèt, Lapolis oblije reyaji, e lè l reyaji yo tout, yo kouri, e lapolis sèlman li menm ankò a men pa yo, retire treto, retire wòch, retire kabwèt ki te nan lari a, san ke yo pa bezwen asistans lameri pou ta vin fè sa. Se pou m di w ke anpil fwa manifestan yo, yo kòmanse manifestasyon an pasifikman, men lè y ap fini ni, yo gen yon lòt objektif, petèt moun ki t ap manifeste yo gen lè kite manifestasyon an, e se dòt gwoup moun ki kontinye nan lari an. De ce fait, lapolis toujou pran tout pasyans li pou ke li tann ke yo fè reyaksyon sa yo fèt, e l bay dè somasyon pou l di ke la kounye a se yon lòt bagay k ap fèt, se pa manifestasyon, epi lapolis pran dispozisyon nan sans sa. Bon, lè nou di tout moun ki nan lari, ou konnen tout moun ki nan lari a pa ka polisye, gen manm popilasyon an ki nan lari an. N ap pale tout moun ki avèk zam, ki abiye. Tout moun ki a zam. Tout moun ki a zam, ou pral konnen ke nòmalman sekirite piblik, li gen yon pati ke lapolis se li ki fè li, e lapolis gen sou kontwòl li inite depatmantal de mentyen de lòd yo e polisye administratif yo. Nan sans sa a, lapolis toujou gen kontwòl de efektif polisye ke l gen sou kontwòl li. Nan kad sekirite piblik, gen yon lòt bagay ki ka rive ke lapolis li menm avèk responsab de sekirite piblik yo, li pale avè yo pou ke dispozisyon pran pou ke kontwòl lari an an tèm de moun ki genyen zam, ke se lapolis ki genyen. Se yon lòt moun ki fè pati de sekirite piblik, lapolis, direksyon depatmantal la gentan avize responsab de sekirite piblik, responsab de polis minisipal oubyen meri, pou ke nou di yo, si yo gen de moun ki la, ki ka ame, ke moun sa yo rete nan limit batiman yo. E pou lapolis li menm, se li ki nan lari an, ki ap fè travay de mentyen dòd, travay de reprime dè aksyon kriminèl oubyen reprime lè enfraksyon. Lè w pale de ajan minisipal te nan lari a lapolis, petèt se yon enfòmasyon y ap ba nou, men nou menm lè nou sòti inite nou nan lari, nou konnen nou sòti inite de mentyen dòd ki nan lari. Si polis minisipal te nan pozisyonman, mwen m ba w garanti ke otomatikman nou te enfòme oubyen nou ta enfòme, nou rele responsab de meri an pou n di li ke polis minisipal la sipoze nan espas de sekirizasyon de batiman ki disponib lan. Petèt, petèt, petèt se yon enfòmasyon ban mwen kounye a la. Petèt se yon enfòmasyon ban mwen kounye a, l ka pa yon koyensidans, men lè w di avèk lapolis, sa vle di yo ta nan machin lapolis, oubyen yo te sou kote lapolis, oubyen yo te nan pozisyonman. M remèsye w, m remèsye w pou enfòmasyon sa ban mwen an, e m te gentan pran dispozisyon sa sou li deja, kote nou kontakte les personnes qui sont responsables pou ke ces messieurs, si yo te nan lari a, se lapolis ki gen dwa nan lari an, pou ke sa pa repete ankò. E si w pa wè yon inifòm. Si w pa wè inifòm polisye administratif yo, si w pa wè yon inifòm de mentyen dòd sou li, moun sa yo, yo pa fè pati de lapolis. E mwen menm, m kapab di w, lè, lè, lè ou pale de gwoup moun sa yo, nou, nou rete, nou rete, nou defini yo, nou gen polisye ki defini ke moun sa yo te fè pati de sekirite piblik. Yo gon eka ke yo komèt, Yo gon eka ke yo komèt, nou rele moun ki responsab yo pou ke nou di nou pap tolere eka sa, ke lari an se pou lapolis li ye, se lapolis ki gen dwa gen moun ki gen zam ladan l, si gen lòt moun ki fè pati de sekirite piblik, ki kapab yon antite ki la pou pòte sipò a sekirite nan peyi an, men. Yo konn itilize sekirite piblik lè gen jalonman k ap fèt sou dè wout pou konseye moun pou redui vitès. E a Pòtoprens ou konn wè lè gen moun, lè gen dè manifestasyon k ap fèt o nivo de plaj yo, nou ka wè ke gen dòt moun yo konn itilize yo. Men nan ka sa nou menm lapolis nou pa t mande pou te itilize pèsòn moun. E ka sa konstate, e ka sa. reprime pa rapò avèk kontak ke n te gen avèk responsab yo. Sa vle di pwochèn fwa, se sèlman lapolis n ap wè nan lari a? E, la, se lapolis ki toujou prè pou l pran lari an. Si gon ka konsa ki te pase, nou di w li ankò, lapolis te gentan reyaji e l te mande pou ke mesye sa yo rete nan zòn de fonksyonman de biwo pou yo sekirize. Gen anpil moun ki plen DDS e sitou de moun ki gen motosiklèt yo ki te sou galri lakay yo. E gen anpil moun ki plenyen, yo di ke lapolis kraze motosiklèt yo e anpil yo te menm rele de jounalis pou konstate ke gen anpil tèt motosiklèt ki kraze e yo di se de polisye avèk mato an men ki desann ki kraze motosiklèt sa yo, ou t ap reponn kisa? E nòmalman, sèvis SDPJ an la pou resevwa plent de ka ki pase yo. E m gen plizyè plent la, m pral revize yo, men sa m te jwenn yo, m plis jwenn de vòl de motosiklèt, de abi de konfyans, de vòl a enfraksyon, m pa jwenn ka sa ki vini an. E kòm mwen di li, nan fòmasyon ke m te ye, nan fòmasyon ke m te genyen, e a Washington, nou te di ke les membres de la presse, yo toujou la kòm yon patnè ki pou ede nou a korije yon eka. E nou pral gade sa, si gon eka konsa ki te pase, n ap sèlman rapidman korije eka sa.